Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa depan de lè nou pral gade ti videyo sa, Jani Kreyòl nan kay la. Ebyen, jodi a la, mwen pote yon ti epis blende, m pral moutre nou kòman mwen menm mwen prepare epis mwen. Kisa ki pral fè epis sa? Mwen genyen pwavon vè, mwen genyen pwavon wouj, mwen genyen piman pike, mwen genyen zonyon, mwen genyen lay, mwen genyen pwawo, mwen genyen pèsi. Kote pèsi, n ap manje, n ap gaspiye, n ap jete ma. Ebyen pèsi gon pakèt bagay lakay, lakay li ki bon pou nou menm ki fanm ayisyèn k ap itilize pèsi. Pèsi son pi bon, pi bon, pi bon tretman li ye. Kòm mwen gon videyo pou m fè sou pèsi a, m ap moutre nou kisa pèsi an ye. Kisa pèsi gen la, kisa pèsi pote lakay li, ki kilti pèsi genyen. Ebyen nou menm k ap manje pèsi, ou wè nou menm n ap manje pèsi a n ap jete ma a, e pi gwo erè nou fè. Paske aletranje blan li menm lè l ap manje pèsi l, se rache l rache l, san l pa kwit, li rache l, li mete nan manje l manje. Ebyen, epis sa m pral fè a, epi m ajoute yon ti grenn tomat woz ladan l. Poukisa? Mwen menm mwen renmen fè epis mwen konsa. Poukisa m renmen fè epis mwen konsa? Se paske si m ap fè manje, mwen pa gen pat tomat, epis sa sèlman ka ban mwen koulè mwen vle nan manje m. Ok? Ebyen, apre sa, mwen ap genyen lwil. M ap genyen lwil pou m blende epis sa. Epi m ap ajoute yon ti tak vinèg ladan l. Sa vle di si m ap netwaye vyann, m ap tranpe ak epis sa, m pa bezwen fè yon pakèt koze. Ebyen, nou pral kòmanse. Nou pral kòmanse epis sa. Dakò, zanmi m yo, nou pral kòmanse. N ap fè yon ti poz, n ap tounen. E mwen t ap bliye di nou sa, epi mwen genyen bokou magi. Malgre, mwen menm m pa ka di m pa manje magi, m manje, m manje bokou magi, mwen renmen anpil magi. Mwen itilize anpil magi lakay mwen, ok? Mwen itilize magi. Le souvan, kounya la, mwen pral ajoute yon ti lwil. Paske m te gentan prepare tout bagay mwen deja. Pa di konsa, mwen pa lave yo. Depi yè swa, m prepare tout bagay epis mwen. Dakò, zanmi m yo? Kounya la, mwen pral mete nan blendè. Nou tout gade ansanm avè m epi swiv, epi kòman epis sa pral fèt. Ok, kounya la mwen prale mete epis la nan blendè. Dakò? Mwen prale mete li nan blendè. Kòm blendè isi yo pa bon, nou oblije pa ka mete yon gran kantite. Poukisa nou pa ka mete yon gran kantite? Paske nou pa konnen kote blendè nou ap rive avè nou. Kounya m ap itilize magi. Ok? Mwen menm se avèk magi sa, se avèk magi sa mwen sèvi. Ok, nou tout wè l? Avèk magi sa mwen sèvi. Non sèlman m sèvi avèk lòt la, men sa m achte l an gran kantite pou m mete la, pou m sèvi, pou m pa manke magi. Ok? Ok, kounya la, men lwil mwen sèvi a. Nou tout wè l? Frankis, frankis. Nou tout wè, men. Eskize m, a lwil sa m sèvi. Eskize. Paske mwen menm sa k fè m di nou m pa ajoute sèl, paske mwen menm lakay mwen, mwen pa manje anpil sèl. Mwen pa itilize anpil sèl, paske m te leve avè moun ki te fè tansyon. Moun ki fè tansyon pa itilize anpil sèl. Mwen menm, mwen gen dwa rete la. Si m fè yon ti manje pou nou la, n ap di m konsa, o, Janice, manje a manke sèl wi. M pa itilize sèl. Sa vle di mwen plis konsome. Pito m ajoute plis bay yon ti poud magi ladan l ke sèl la. Paske mwen menm mwen pa itilize sèl. Ok? Si m di nou m itilize sèl, e peche. Ok, kòm mwen wè l on ti jan e likid, m parèt nan videyo a wi, paske se mwen k ap fè videyo a pou kò m, m pa gen moun la pou ki kenbe telefòn. Telefòn nan pou mwen, paske nou konn blendè isi yo pa tèlman finyès, ou pa ka itilize. Bon, wè sa la, li gentan ban m yon sòt, e pandan se tan, yè on blendè achte. Isi, Brezil pa gen blendè. Kounya n ap mete yon ti poud magi ankò. Paske nou konnen m te mete sou li. Job! Vin pran sòt blendè a pou wè.